kòmanse fè anbalaj sa. Men, ok, èske m gen bon ti koulè? Ou wè sa? Oh, sa vle di nou ti kanal, wi. Nòmalman, gen de kote koupe deja, gen de kote ki deja fin prepare. Donk, la, men prezantasyon sak diri ti kanal. Ou wè? Ti Kanal rice. Se misye m ap chèche wi, vin pale w. Nèg sa, se sèl li ki ka eksplike m sa k pral fèt la maten an wi. Kòman w ye? M wè nou an deklannche yon operasyon la. Diri sa pare? Wi, pare la, nou pral koupe. Pral koupe. La gen diri. Wi, la gen. Lè w gade li la w. Wi, palè w. Ale palè w. Sa di la li palè w. Gen diri la. Gen diri. Donk diri sa, se li menm ke m pral lanse diri ti kannal la. E donk lè w rive nan kontwa w, si w jwenn diri ti kannal la, ou mèt konnen ke se li menm, se pwodui pa Ti Kannal ki se yonn nan moniman, yonn nan espas monimantal nan batay pou lagrikilti. Se la kannal la kòmanse. Donk nou gen yon diri ke n ap lanse ki rele Ti Kannal, ki se avèk premye rekòlt nou. Donk apati de semèn pwochèn, ou pral wè ke nou seche, E nou woule, nòmalman, lè w rive nan kontwa, kèlkeswa kote w rive a, si w wè Ti Kannal, ou pa bezwen ezite paske se nou k ap frape toujou. Òdinèman, Jakito a li menm, l yon lòt bò, paske Jakito ap regle afè pa l. Misye ap grandi, l ap tann pou l rive, men mwen menm, Ti Kannal la, se pou yon lòt ti gason m gen ki rele Ti Manno. Donk, m make sure ke m bay chak nèg yo enterè pa yo pou ke lè m mouri, m pral mouri tou. Ah, n ap fè yon 2 jou ankò. Ok. Donk la se machin nou ansyen, men pa enkyete w, jan w wè l ye la, se sa, se slogan sa k rele pito nou lèd nou la. Move! Li pral kraze sa la ba ou talè. Nou gen 2 machin ki pral nan, petèt pou jounen an n ap gentan fini. Anviwon konbyen talè tè ki la, senatè? La nou gen 80 talè. Ok. 80 talè sa a, si w fè l a rezon de 6, 7 sak pa talè, ou genyen 80 pa 7 sak konsa, 6 sak konsa, ou pral jwenn nonm kilfwa, m pa twò fò nan matematik, men nou gen lòt diri nou plante nan lòt kote ki ap grandi, gen lòt kote ke n ap travay pou reyalize lòt bagay. Donk se, nou ka fon ti pase, m pral montre w kote moulen an, kote nou pral dekòtike l nan de bòn kondisyon, e pou l pa gen ni wòch ni pay. Lè w pale de diri Ti Kannal, diri Jakito, se zewo wòch, zewo pay, 100% diri. Ou konprann? Alò, e senatè, donk mwen wè, mwen t ap gade sou, alò yon medya ki te pòs li, donk mwen wè ke ou te fè yon toune nan vil Kap Ayisyen, kote ki te gen atis Fantom la, donk mwen te wè te genyen yon pakèt diri e Jakito, donk ki te prezan, alò nan espas lan, alò ki t ap separe tou. Anpil moun fè sa. Eksplike nou non, kòman sa te ye? Mwen menm, mwen gen de kote m rive tou, m fè ce qu'il faut. M kontribye nan avèk moun ki gen fondasyon k ap achte diri pou fè kado a de moun ki nan demini. Donk lè sa a, m gen de deal ke m fè, m ba yo de bon rabè. Epi lè m fin ankò, ou gade ou wè se diri Jakito ke y ap manje avèk tout respè. La se te fondasyon Jeanne Cadet ki t ap fè yon distribisyon. E lè sa a, se lè te gen Eddy François, Fantom, tout atis yo te la. Donk ou konnen, lè n rankontre, n rankontre. Men atis, atis, plantè se plantè, senatè se senatè. Donk sa se te pawòl atis k ap regle. Ok. Alò, e nou pral vizite pou nou wè trè byen kòman sa ye nan izin nan. N ap pral fè yon ti gade nan izin nan pou wè sa k ap pase, paske se de gwo envestisman ke si nou pa sipòte yo, yo p ap ka kontinye. Peyi a bezwen sa. Ok. Donk mwen menm, ou konnen, boulèt se pousyè, kòm a la gè, Ayiti dabò, n ap defann sa ke nou kwè ladann nan. Sa k konprann ann ale. Vwala. Vwala, e n ap swiv, mezanmi entènot. Medam, mesye, jan nou wè, se konsa senatè la, li menm ki ap monte. Djaz Ti Kannal avè mwen paske li te twò ta m pa ka al lakay yo kounye a y ap retounen. Djaz la move, keyboard player m lwil. LCK, Jakito, Maestro Bojo, tout sa, tout jan. Pandan ke plantè ap koupe diri wi, djaz la ap repete 14 fevriye, wikenn Sen Valanten an, tout moun nèt Belly Beach, n ap jwe, n ap jwe nan Ti Kannal, n ap jwe nan Lakay Restoran, Tropicana Night Club, e pa Tropicana Night Club, Tropicana Jakito. E gen bagay ankò k ap fèt. Ou konprann? Sa se te yon lòt ti sekrè m t ap ba nou. Nèg yo nou mèt ap swiv, ap swiv nou. Pou nèg yo pa konprann. Bon, m pral ban nou lòt bagay ankò. Ou wè misye? Vini m pale w. M pral di w kiyès misye ye paske gen nèg ki konprann lè bagay yo ap fèt, m ap fè yo nenpòt ki jan. M pral di w kiyès misye ye. Misye se li menm ki deja pare, ki pral resevwa diri sa pou met nan kontenè pou voye New Jersey bay Fred ki se distribitè otorize diri Ti Kannal. Ok. Tu vois, donk misye vini pou l asiste deja a la baz kote y ap koupe a, depi nan preparasyon an pou nou konnen egzakteman kisa ke n ap achte a lè nou sipòte diri Ti Kannal, lè nou sipòte diri Jakito. Sa w vin fè la, pral kite se mwen k pale. Ebyen mesye, m vin nan verite a la wi. Mwen vini pou m wè kòman bagay yo ye. Ok. E nou gen nou asosye avèk direktè a. Ebyen m vini maten an la nan Ti Kannal pou m asiste kòman bagay yo ye. W asiste diri a kote l ap koupe paske. Ah, nou wè, nou wè. Kòman trètman ye dabò? Kòman trètman a la baz pou yo konprann. Bon, nou nan verite a la mesye. Bèl travay. Donk nou pral koupe l maten an la e talè konsa, sou le tan ke w retounen w ap gentan wè nèg sa yo ap jete sak diri atè. Egzakteman. Ou konprann? Donk mwen m te vle nou wè bagay yo pase se d'une pierre plusieurs coups. M tande d'une pierre deux coups. Non, mwen menm lè m ap frape m fè d'une pierre plusieurs coups. Vwala. Djaz ap repete tou wi. Djaz ap repete. M gon dènye mizik ki pral move wi. Ban nou yon ti goute non. Banbòch manke vòlè m. Pou jan m t ap fè monte kòlè w. M pase raz pou pèdi w, sa tou kanpe la. Mwen resezi m, m pral fè kòb. Se fenomèn chode diri a. Lè yo pale w de 3 pye chodyè, 3 wòch dife ki kenbe chodyè lan. Sa se ladann nou chode diri yo an atandan paske sistèm mwen an ki modèn nan ki chode diri yo poko fin apwen. Men an atandan nou chode diri yo la. Sa se vèsyon diri chode a. Vèsyon ke w wè ki jòn nan. Sa yo rekòmande pou moun ki fè sik. Sa yo rekòmande pou moun kòmsi m ta di w ki pa vle rantre nan lojik de manje diri pou gwo vant lan. Donk diri chode a se egzakteman nan kondisyon sa l prepare. E ou ka wè wi tout ekip la deja toujou ap travay wi men sepandan yo pran ti brek. Sa se diri wi k anba l la. Nou pral n ap tann solèy. N ap veye tan an paske lè l chode fò w seche l. Men kòm tan an pa tan an yon ti jan demwazèl jodi a, donk ekip la fè yon ti rilaks e nou mete tout bagay sou poz. Sa yo se sistèm ki konsiste a konsève diri a pandan 2 mwa. E sistèm silo a, lè l fin seche, se ladan nou kondisyone l. Donk sa se vèsyon diri chode a. E note ke se yon spesyalite Ti Kannal, se yon spesyalite Jakito. Ok. Konprann? Se sa m te bezwen konnen. Nou menm, nou pare pou nouvèl Ayiti a. N ap tann peyi a, paske li ret bloke nan men nèg yo, pèsonn pa vle lage l. Men mwen menm, m pa twò fò nan goumen, m pi fò nan genyen. Donk, m ap tann ki lè y ap lage pou m kapab depoze. Nou gon nasyon ki manje diri ak 95 pousan. M pa konn kouman moun fè kite tout bous sa yo sou kont lòt peyi k ap pwodui diri pou vin pote diri ba nou. Donk diri peyi a, diri lokal la, m ban nou garanti se meyè fason pou nou kapab ankouraje peyi Dayiti. Manje diri Jakito, achte diri Ti Kannal, se meyè fason pou n kontribye nan devlòpman peyi Dayiti. Ankouraje pwodiksyon nasyonal. E se sa n ap fè. Donk ou wè, koupe diri a, seche l, chode l, woule l, mete l nan sak. Bon, m pral montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay, m pa kite moun rive la yo non men Miss vin non, ou pè kamera, vini monchè, ou mèt vini, ou mèt vini monchè, mwen menm, òdinèman misye bon se misye ki prezidan direktè jeneral an chèf isi a, men depi l wè kamera l kouri, vin ban m yon ti eksplikasyon. Sa ou kòmanse fè anbalaj sa men. Ok eske gen bon ti bon ti koulè ou wè sa Oh sa vle di nou ti kanal wi. Nòmalman gen de kote k koupe deja gen de kote ki deja fin prepare donk la men prezantasyon sak diri ti kanal ou wè ti kanal rice. Pa egzanp, senatè, pou w make sak lan, èske se ou menm ki jere tout bagay sa yo? Non, se gon kote y al fè l. Ok. Ou gen sak yo ki fèt, donk faktori, Pòtoprens. Epi nou menm, mizansak yo fèt isi. Epi n kounye a la, stòk nou kòmanse, kòmsi m ta di w, se esè yo. Chak kote n koupe, depi n fin koupe yo, otomatikman nou fè mizansak la. Kankou jodi a la, ou wè n pral koupe diri sa, n pral seche l. Epi sa se stòk pou delivre. Ok, konbyen liv e sak sa yo genyen ladan yo? 25 liv. 25 liv la, konbyen kòb li ka koute konsa? Ah, yon ti kal kòb, 2500 goud a la baz nan fèm nan. 2500 goud. 2500 goud. Wi. Konbyen dola li bay? Li bay 500. 20 dola? Wè, 20 dola apeprè, 20, 22 dola. Ok. Donk si w ap pote l ale kote w prale a, donk si w gen biznis ou vle fè, rele nou, 37 28 84 09, 40 86 08 39, n ap fè yon ti kòb. Ok. Ok. Pa egzanp, èske nou fè livrezon a domisil? Evidaman. Ok. Evidaman. Donk laboratwa la, pa bliye ke se yon laboratwa ki fè diri. Epi nou fè, nou prepare diri pou plizyè lòt faktori tou. Pou plizyè, pa faktori non, faktori nou an prepare diri pou plizyè lòt kliyan. Ok. Gen moun ki fè diri ti madanm, gen moun ki fè lòt diri. Donk nou menm nou prepare l pou yo paske nou pa sèlman gon sèvis ki rezève a nou menm. Ok, ok. Nou desèvi tout ti machann, tout moun nou prepare diri pou ou tou.